Jodi a w di fò w fè m peye, jodi a w di fò w fè m kriye, fò w pa rann mal pou mal. Hey, what's up YouTube? It's your boy Big Josh. I'm back at it again with a new one. E jodi an la, patnè, men m gon sijè ki ase enteresan. M panse nou pral renmen li, nou pral enjoy li ansanm. Men avan m antre nan videyo an, nan main sijè an, m ap raple nou ke nou ka abòne ak channel la, ki se HMI Gossip sou YouTube. E nou ka swiv mwen sou rezo sosyo, Instagram, Facebook ak Twitter, at Joshua Mon Chéri. Ok? So, jodi an se yon Q and A m deside fè. M gen de twa moun ki te slide nan DM mwen e ki te poze m kèk kesyon. So, m pa pral pèdi tan, m ap antre nan Q and A a rapid avèk nou. So, mwen gen yon mesaj de Tamara sou Facebook ki di mwen, mari m fè bagay ak yon zanmi m, e l kontinye ap plede, malgre m gen prèv videyo li sou cell phone mwen, kisa m dwe fè? Oh my God, bro. That's a Q and A, Q and A. Kesyon ta sipoze sou mwen, paske m pa vle n al konprann ke mwen menm se Doktè Phil, oubyen m ka ba nou solisyon pwoblèm nou. Se pa vrèman sa, e pa nan kontèks sa. E pa nan kontèks sa mwen te di nou pou nou poze m kesyon nou vle an. M pa t di ke m gen solisyon a tout pwoblèm nou, but wow. Mari mwen fè bagay ak yon zanmi m, e l kontinye ap plede, malgre m gen prèv videyo li sou cell phone mwen. Ok, bon, si w gen prèv videyo l sou telefòn ou, kounye a kisa w vle m di w? M pa panse sa m pral di w lan pral ka fè anyen pou ou, paske se pral pawòl mwen kont sa w genyen, sa ke w di w genyen kòm prèv. Donk, m panse ou konn sa pou w fè deja, m pa ka di w sa pou w fè. Yeah, paske sa m pral di w la la, kisa, èske l pral chanje kòmsi the fact that you got proof? Si w gen prèv deja, ou konn sa pou w fè. Se swa ke w chwazi rete oubyen w chwazi ale. M panse lefèt ke w chwazi mande m sa, e paske w vle rete, donk vrèman w ka rete. So, n ap antre nan dezyèm nan. Dezyèm nan se yon zanmi m, sa se yon zanmi pèsonèl mwen, Valérie Chacleton, e zanmi m ki di m, Joshua, ou te di m w ap vini, te di m ap vin wè w Orlando, m ap tann ou, ou pa janm vini. Tout tan se mwen k ap vin wè w Miami, kilè w ap vini menm, bon. Well, an pasan, sa fè kèk jou depi m pa wè w. M tande w tou, m pa konn si w toujou fè emisyon nan radyo an. Men m gen kèk jou tou m pa tande w. Men sa k vin pase. Nu Look te gen pou l te ale Orlando. M te gen de twa mesye yo ki te pwopoze m ale an, men orè travay nou te vin fè ke nou pa t ka monte. Se pa mwen menm pèsonèlman ki ta pral monte, nou t ap monte pou pwogram Nu Look lan. Men te gen difikilte k fè n pa ka monte. So, w a eskize m nenpòt lòt okazyon ankò depi gen mwayen. M ap vin wè w, dayè m pa wè w lontan, m byen anvi wè w. Bèl moun, bèl moun. Léonard Julsaint ki voye mesaj sa ban mwen sou Facebook. Yo, bro, mwen fè threesome ak mennaj mwen yon fwa. Depi lè a se sa li toujou vle. Kisa w panse de BS sa, bro? Bon, ou fè threesome avèk mennaj ou yon fwa. Petèt ke l renmen eksperyans lan. Èske se ou ki te pwopoze l sa avan oubyen se li ki te... Si se ou ki te pwopoze l sa avan, sa ka rive l vin renmen eksperyans lan epi l wè se li pou l fè tout tan. Men si se li tou ki te ofri w sa, ou te aksepte fè l, kounye a ou ka konprann se yon bagay li te deja renmen. Èske ou konprann mwen? M pa konnen men, m pa ka di w sa pou fè. M pa konn kisa m panse de BS sa tou men. Moun ou lanmou, m panse meyè bagay ou ka fè se chita pale avè l. Relasyon se kominikasyon. Donk, si gon bagay k ap pase nan yon koup oubyen nan yon fwaye, youn nan nou pa renmen l, meyè bagay nou ka fè se chita pale ansanm. So, m pa gen solisyon a sa. M p ap ka di nou sa pou nou fè, se jan de bagay sa n ap voye ban mwen men. Nou direct message men de ki moun moun sa ye? M pa vrèman wè non moun sa, men sa yon moun ki slide nan DM mwen. Maybe m te mal fè screenshot sa, m pa gentan pran non. L di m, Josh, m voye yon zanmi m al teste mennaj mwen, misye arive kouche a fi a, men fi a plede bagay yo cho nan, bagay yo cho nan men mwen, bro. An kisa m ye la daprè ou? Yo! Bon, ou voye yon moun al teste mennaj ou, bro. Misye pa t zanmi w tou. Paske si Si w konnen l al teste mennaj ou, poukisa l kite sa rive lwen jiskaske l arive kouche? L arive kouche ak li a. Ay bagay mizik Klass te fè a wi. Pale pou tèt ou. W al nan voye nèg al bay bon. Nan ki zòrèy la, bòdò nan salami menm. Se nèg la kouche. Èske l kouche avè l vre tou? Èske l kouche avè l? Si l kouche avè l, se yon lòt istwa. Malgre sa, mwen m p ap ka di w kite avè l. Bagay jwèt e nan men w li ye, se ou k konn sa w ap fè malgre sa. Ok, men sa se yon erè menn. Poukisa w al teste fi a menn? Ou konprann? Bon, de tout fason, gon grenn bagay ou vin dekouvri, li pa t renmen w vre, paske l pa t ap fè sa. Malgre sa, m pa pral di w kite l. So, m gen yon lòt mesaj, sa se Facebook, se Linda Odesca. Josué, yesterday I watched one of your videos. Mesye a pa dwe kite fi an, paske li pa keep on cheating. Li stop and it's been 5 years. Now they married and been together for 10 long years. So I'm guessing you were talking about a video I dropped the other day. Ki video m te drop? Ki video m te drop? Oh yeah, m te drop yon video sou sa. Yeah, men se, bon, mwen m pa t ka di moun nan sa pou l fè. Men se pratikman sa w di an la mwen menm mwen te prèske di misye. M pa ka di w kite moun ou fè sa ke ou menm ou santi. Dayè moun nan t ap cheat 5 an pase de sa vrèman vre. Ou konprann? Men gen moun ki gen gwo kè. Mwen menm, m gen anpil ògèy tou wi. M pa konnen kijan m t ap reyaji vrèman. Sa se mwen menm pèsonèlman. Men franchman, brother man, ou gen 10 an moun ou gentan marye man. M pa konn kòman ou pral jere sa. Yè mwen gen yon direct message. Men direct message yo m wè, lè m screenshot yo, non an pa vrèman parèt. Donk m pa ka di nou non moun sa ki voye mesaj sa ban mwen, men li, ban m li pou nou, li di, yo se diplomasi w ap fè, kote sa album Klass la, you know it's trash. Bruh, you serious right now? Ou vrèman vle pou m opine sou sa? Reponn sa. Reponn li. Ban m di nou pwoblèm ki pase. Men pwoblèm nou menm Ayisyen nou genyen, Ayisyen frè m, sè m yo. Men vrèman pwoblèm nou. Nou pa toleran e nou toujou expect ke nou tout dwe wè yon bagay nan menm ang. Si w pa dakò avèk sa, sè ke kòmsi li pa bon. Ban m di w yon bagay, maybe ou gon a priori, maybe ke w pa fanatik Klass. Mwen menm pa fanatik Klass, men ban m di w, si m ap vin la, m ap vin fè analiz sou album, sou yon mizik, gen a priori m pa ka genyen, m pa ka di sa se Klass, m p ap ba l pase, m ap tande mizik la, men m plis ap chache sa k pa bon ke sa k bon. Lè se konsa w ap tande yon mizik, epi w vin pale sou moun, ou pral voye monte. Men mwen menm m pa chwazi pami moun k ap voye monte yo. Ok? Se swa ke m pale oubyen m pa pale. Men si m ap pale, fò lè m pale, pou moun pa wè ke m ap repete nenpòt kwa, bro. Ou konprann? Epi m panse nou dwe pi toleran tou, men nou pa ka di m ap fè diplomasi, men. Pou sa, anpil moun kòmsi etone le fè ke yo konnen ke m se fanatik Nu Look, men m pa toujou ap bash lòt djaz, bagay sa. Anyway, bro, let's move on, man. This was, yo, ou vrèman raz, man. M pa ba w manti. Men paske m pa li yo davans. Gen ladan yo, si m te li yo davans, m pa t ap vin li yo la, paske gen ladan yo ki pa merite li, tankou sa m sot li la, m pa merite li, nan ka di m ap fè diplomasi. Alright, so, sou Facebook, Messenger, m gen Kennedy Vilbrun, ki di m, "Hi Josh, my sister slept with my boyfriend while she knew I was in love with her. So I decided to kick her out, but now I feel bad about it. What should I do?" Well, Kennedy Vilbrun, I'm assuming that you speak Creole too. All right? Here was one thing I never understand, bro. Your sister slept with your man, right? But then she forced your man. Yeah, she was wrong for doing this. Yeah, but did she force your man? Why is she the only one to blame? I mean, why not both of them? Bon, m ka konprann ou. Bon, m pale, bon, m di sa an kreyòl. Li di m konsa, "Hi Josh," e li gen yon sè l ki kouche avèk mennaj li pandan ke sè a konnen li te renmen misye. Lè l vin aprann sa rive, li deside mete sè li deyò. E kounye a, li vin santi sa touche l, sa fè l mal. L ap mande m kisa pou l fè. Nou fè m tounen Doktè Phil. Bon, pa gen pwoblèm. Ok, bon m di nou sa m sot di an kreyòl. Yes, sè w la pa t dwe fè sa paske l konnen se mennaj ou. Ok, men poukisa ou pote tout chaj yo bay sè w la epi mennaj ou an fè kòmsi li menm li inosan, kòmsi li menm tou li pa konn sa l fè a. Yo te dwoge l, li pa t konn sa l t ap fè a, li pa konnen se sè w li te ye tou pou l pa t chwazi. Sè w la pi anraje li menm, men misye tou li menm. Si gen pou bay chaj pote, se tou de pou bay chaj pote. Li pa ka yon moun. Ou konprann sa m di w la men? So, pa ka di w sa pou fè. That's your sister, man. So, si w ka rekonsilye avè l, you know, if you guys can work things out, you and your sister, man, that would be great. Pa gen pou sa w oblije kick li out in the first place, bro. Konprann? Si boyfriend ou an te abite avè w, se boyfriend ou an pou te kick out. Ok, yon lòt direct message ankò. Moun sa li menm li vin direct, li mande m, yo bro, kilè album Nu Look la ap sòti la? Bon, album Nu Look la sipoze sòti nan jou k ap vini la yo. Ok, so nou pa pral pèdi twòp tan sou sa. Album nan dwe sòti. M gon dènye ki sòti de Louis Laurent. Album Harmonik lan bèl anpil. Album Harmonik lan bèl anpil, ou menm wè w pa di anyen sou sa nèg. Avèk kèk nèg Okap. Bon, album Harmonik lan, m poko vrèman, vrèman tande l. Donk, m te di sa deja nan yon videyo. M pa vle vin chita la, m ap pale de yon bagay ke m pa ko vrèman tande. Ok, donk, m pa vle voye monte. M tande kèk grenn mizik, men se pa vrèman chita m chita m tande l. Mwen menm, men kòman m tande yon plak lè l sòti, m chita pou kont mwen, deyò lakay mwen sou balkon an, kas mwen nan zòrèy mwen, pa menm nan radyo menm. Kas mwen nan zòrèy mwen, epi m tande album nan, m tande album nan over and over and over again. Pandan kèk jou m fè sa tou, donk plizoumwen gen yon ide de li. Mwen menm m ka ba nèg yo benefis du doute paske onètman Harmonik toujou fè bèl album. Men album sa m poko tande l, m tande yon track sou album ki rele Ou lage m nan cho avèk Roody Roodboy. Sèl sa m ka di w, track sa se yon track ki gen anpil potansyalite. Donk, li ka vin yon hit. Men li la jwèt nan men Harmonik. Ok, depan de jan yo pral jere mizik sa yo. Men nan jou k ap vini yo, m ap ka vrèman opine sou plak Harmonik lan pi byen paske m ap gen tan pou m tande l. Men pou kounye a m poko tande l, donk m poko ka pale. Poko tande l la, se pa ke m kouri tande album Klass lan, epi dat Harmonik lan. Non, e pa sa menm, m pa gen tan tou, mwen m gen lòt aktivite. Ou konprann sa m di w, donk fò m gen tan pou m chita pou m tande l, pou m ka vrèman di nou sa m panse. Donk, m panse videyo a rive nan fen l. M ap remèsye nou, m byen kontan wè lè m pale m di nou ka DM mwen, nou ka Facebook Messenger. M wè vrèman gen moun ki fè sa. Byen ke kesyon te yon ti, gen anpil ladan yo ki kòmsi pa apwopriye, paske nou fè m ap eseye jwe Dr. Phil, which, you know, m pa t janm bezwen fè, but anyway, man. M ap raple nou ke nou ka abòne ak chanèl la ankò, ki se HMI Gossip sou YouTube. Swiv mwen sou rezo sosyo Instagram, Facebook ak Twitter, at Joshua Monchery. Epi, kontinye fè menm jan inbox mwen, men sèt fwa si bat pou nou yon ti jan pi pa pèsonèl de vi pa nou. Kesyon yo dwe kòmsi poze towards me, pou mwen menm. Ok, m pa fin tèlman vle. Pa gen bagay ki vrèman pèsonèl l ap eksplike m la, men ki mete m yon ti jan, nan, fè m yon ti jan anbarase, honestly. Ok? So I'm gonna see you guys on the next one. Holla.